E m ap di bonjou e bonswa, e selon ki kote n ap tande videyo sa, mwen se Jean Dely. E mwen la, jodi a, m ap kòmanse fè live pou m edike nou e pou nou chache solisyon peyi Dayiti. E se premye live m ap fè. E nou toujou tande m, bon m ap kòmanse fè live, paske se konsa nou ka kòmanse chache e jwenn solisyon pou peyi Dayiti. Mwen envite tout moun, nenpòt moun, kèlkeswa moun ou ye, ou ka vini pou nou vin fè deba, pou nou pale de peyi nou ke nou renmen. Kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa tip de moun ou ye, kit ou se tayno, nèg, milat, imigran, kèlkeswa tip de moun ou ye, you welcome, ou ka vin la pou vin fè deba, vin pale e pou n chache solisyon peyi sa. Paske jodi a la, nan sa nou ye la, fòk nou batay pou nou tire peyi a nan sa l ye la. Mwen envite tout moun. Jan m toujou di l, nou gen 2 chwa pou n sove peyi sa a. Nou ka sove peyi Dayiti pa yon rekonsilyasyon, padon, amnesti total kapital kote nou ka kòmanse a zewo, paske peyi a gangsterize, politize lan tout sektè alawonnbadè. Nou pa konn kilès ki mal, kilès ki femèl lan peyi a. E mwen toujou di, si yon moun vle antre lan politik, lan sistèm sa la a, yon sistèm ke nou pa konn tèt, li pa konn pye, nou pa konn kote tèt li ye, kote pye l ye. Si w antre lan sistèm sa a, san nou pa chache yon solisyon, se lave men souye atè. W ap tonbe pami tout grenn mango pouri e w ap soti mal lan peyi a. Nou dezyèm chwa nou genyen, nou ka sove peyi a pa yon revolisyon ki se tout moun ki viktim de sistèm peze souse sa a, kèlkeswa moun ou ye, kit ou se tayno, nèg, milat, kit ou lèd, kit ou sal, kèlkeswa tip de moun ou ye, depi w konnen w se viktim sistèm peyi sa a, ou dwe leve kanpe e chavire sistèm sa a. Jan m toujou di l, lan peyi Dayiti, moun nan nouvèl jenerasyon, nan nouvèl Ayiti a k ap vini an, nouvèl Ayiti a, depi ou pa gen madanm ou, pitit ou, mari w ap viv lan peyi a, ou pa ka lan yon pòs lan Leta a. Ou sipoze gen madanm ou, pitit ou ap viv lan peyi a, mari w ap viv lan peyi a pou w jwenn yon pòs lan Leta a. Se sèl konsa moun sa yo ap renmen peyi yo. Lè sa a, yo ap wè kote yo ka fè bèl lopital, bèl inivèsite, travay, tout kalite bagay, bèl wout. Sa vle di, la ou konnen madanm yo, pitit yo ap la, y ap sansib pou moun sa yo. Men, si, pa egzanp, moun sa yo, yo toujou gen madanm yo, pitit yo, mari yo lan tout gran peyi, lè sa a, y ap ranmase tout kòb peyi a, ap voye lan lòt peyi. Se poutèt sa mwen di, pou n sove peyi sa a, fòk tout moun k ap viv lan peyi a dwe, tout moun k ap viv lan peyi a dwe, moun ki bezwen travay lan pòs Leta a dwe ap viv lan peyi a. E mwen swete ke nou tout ki la a, mwen envite tout moun, kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa moun ou ye, ou gen envitasyon, ou ka vin la, ou vin pale, paske se konsa nou ka sove peyi a. M ap voye de twa envitasyon, tout moun ki vle vini, yo ka vini, paske peyi sa a pa ka rete konsa. Peyi a pa ka rete konsa, mezanmi. Peyi a pa ka rete konsa. Paske se yon bèl ti peyi nou genyen. Nou son pèp ki te pran endepandans nou e nou ta renmen pou nou leve eskanp figi nou ankò. Mwen envite kèlkeswa moun ki vle vin fè deba, ki vle vin pale de sove peyi sa a, kòman n ka fè pou n sove peyi sa a, nou welcome pou n vini. Nou welcome pou n vini. M ap rekòmanse ap jwe menm ti mizik la ankò. Paske nou se Ayisyen e nou tout renmen peyi nou. Se avèk yon tèt ansanm oubyen pa yon revolisyon nou ka sove peyi sa a. Kèlkeswa jan an, fòk nou jwenn youn nan de yo pou nou tire peyi a lan sa l ye la a. Ok? M ap fè envitasyon. Se premye live mwen. Se yon bèl live. Men next time m ap fè l pi bèl. So m ap eseye gade si m ka envite tout kalite moun. Mwen pa kyè kilès ou ye. Ou ka send request, vin pale, vin fè deba. Ayiti p ap peri. Ayiti pa ka peri. Nou ka sove peyi a pa yon revolisyon oubyen pa yon rekonsilyasyon. Amnesti total kapital. Pa gen lòt chwa ankò, jan m toujou di l. Menm si Jezi de Nazarèt ta desann vin sove pèp sa a, Si Jezi pa fè 2 bagay sa yo, yon rekonsilyasyon, padon, amnesti total kapital pou l sove Ayiti, oubyen yon revolisyon, lè m di nou revolisyon, si Jezi vini l fè yon revolisyon ak de twa grenn moun ki tankou yon koudeta, menm pèp ayisyen sa a ap fè Jezi moute lesyèl pa do al jwenn Bondye. Se poutèt sa mwen di, Se pèp ayisyen an ki dwe leve kanpe pou yo chwazi lan 2 sa yo kisa y ap fè. Jan prezidan Rwanda a te di, nou gen 2 chwa. Li te di pèp li a, nou gen 2 chwa. Premye chwa a, n ap rekonsilye antre nou youn pou nou viv tankou lòt, pou nou viv tankou moun. Oubyen, n ap Oubyen n ap kontinye touye youn a lòt tankou kanibal. Si nou pa fè yon bagay pou n sove peyi sa a, n ap kontinye touye youn a lòt tankou kanibal. Nou wè jodi a, Bwa Kale pa gen tip de moun li pran, li pran tout kalite moun. Ou lèd, ou ka pran Bwa Kale. Ou bèl, ou ka pran Bwa Kale. Ou rich, ou ka pran Bwa Kale. Ou pòv, ou ka pran Bwa Kale. Ou inosan, ou ka pran Bwa Kale. Ou gang, ou ka pran Bwa Kale. Kèlkeswa jan l ye la a, si peyi a rete konsa, 90 pousan moun k ap viv lan peyi a ap pran Bwa Kale. Menm moun k ap achte manchèt, menm moun k ap di viv Bwa Kale, Bwa Kale gen pou rive sou ou, paske peyi a, nou pa konn kote l ap rive. E gen yon jou, si nou kite peyi a konsa, tout timoun k ap leve jodi a la a, tout timoun k ap leve lan peyi a la jodi a la, lan peyi Dayiti, ki pa ka manje, ki pa ka bwè, k ap viv lan salte, tout se ti gang yo pral ye. M mèt di 99 pousan pral ti gang. E timoun sa yo ki pral leve, ti gang nou gen la jodi a yo, pa anyen devan sa k ap vini yo. Sa k ap vini yo pral vin pi mal. Paske y ap leve, y ap wè. Se konsa, Leta nou, moun ki te la yo, se krim y ap fè, se vòlè, se touye, se kidnape, se tout kalite. Ebyen, frè m ak sè m yo, nou gen de chwa pou n sove peyi sa a. Si nou pa vle sove peyi sa a pa yon rekonsilyasyon, ebyen, n ap oblije sove peyi a pa yon revolisyon. Mwen p ap rete anpil paske mwen wè e m pa vle fè videyo twò long. So, m ap lage sa pou kounye a. Mwen swete nou parèt e nou tande e pataje videyo a. Se te frè nou, konpatriyòt nou, Jean Delly, branche a Pennsylvania. Mèsi anpil.